Today we are going to learn these sentences. We're going to do the sentences together because this homework is very important for you. Like you know, we studied the verb, this difference between who, whose, also the demonstratives, adjectives and pronouns. Like I said to you, we have demonstrative pronouns when after the this coming the verb. If after the this coming a noun, it's not demonstrative pronouns, it's demonstrative adjectives. For example, in this, let me show you with a marker. In this, we are singular. This pen is red. After this, we have pen. For one person, for one thing, okay, one thing, and we can touch it. It's near to you. This pen. And then this is a demonstrative adjective because after this we have a noun, pen. Over there, singular, demonstrative pronouns. This is a red pen. After this, we have a verb, is, verb to be. And then it's not a demonstrative adjective. Right now, we have a demonstrative pronouns. The same for plural. These are blue pens. After these, we have the verb to be, are, and then it's a demonstrative pronouns. You know how to use this, how to use that, how to use these, and how to use those. This is the singular of these, the singular of these. That is the singular of those. When we can touch it, it's only one thing, we say this. When we can touch them, plural, we say these. When we cannot touch them, plural, we say those. And when it's singular, we say that. I think everyone is understand. Let's go to our homework for today. We have a plenty of things to do today, but let's go to our homework. Okay, let me take off. Okay, good. Don't worry. Okay, let's go to our homework. Today we have this, that, these, and those. In the worksheet, they say use in the spaces where we are in the blank, you have to put this or that or these or those. They give you one example and they say this answer is this. You say in this, in the where, let me show it to you again. Where we are, you say, you see this. And for this reason, why they put this over there in this one, in this first, the first sentence? Why they put this? The sentence is, is my book on the table? And then let me check the noun. The noun is book. The noun is book. The book, you see all, they write it down without S. The book is not plural, it's a singular. For this reason, they say this. Do you understand? Do you understand? Yes. Correct. Let's go for the second sentence. The second sentence, they leave a blank space and then after they say house is an apple of discord between two friends. They say put this or these. Where is the noun in this sentence? Where is the noun they talking about? Where is the noun they talking about? They say house is an apple of discord between two friends. Where is the noun they talking about? Hello, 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 hello. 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 Yes, tell me, where is the noun they talking about in the second sentence? They say Is my House. This. That. No, no, no. They say house is an apple of discord. An, se premye, eskize m. No, the second. House is an apple of discord between two friends. What they talking about? Where is the noun? Where is the noun they talking about, please? Tell me. This house. I understand you. I understand you, Miss Guilange. I want you tell me what they are talking about. What is the noun? Where is the noun? They're talking about the house. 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 They're talking about the house. If they are talking about the house and you see house without S in the end, house without S in the end, and then they say choose this or these, you will choose? Di an franse, m pa tande. You have to understand. Today I'm not able to speak Creole, French, Spanish, only English. You need to understand me. Okay. Choose. They say, house is an apple of discord between two friends. You have to choose this or these. Which you will choose? This or these? This. Correct, Marie-François. We will choose this because house is without S at the end. House is not plural. House is singular. They're talking about the house. If they are talking about the house, house is not singular, and then they say you can put this or this. In this case, I will put this because house they are talking about is not in plural. It's saying only we see house without S at the end. Do you understand? M pa konprann. Yes. I don't understand. Why? Why you don't understand? Tell me. I have no. Yo no. All. All. Ban m di nou yon koze, timoun. Teacher, allow me to speak Creole, please. Timoun, ban m di nou yon koze. Yo no entiendo. Se pa chak jou m ap vin fè klas la ba nou an kreyòl. No, verdad, yo no entiendo, teacher. Wi, men poukisa w di paske kay pa pran S, sa k fè i ka this la, m pa konprann. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. M esplike nou sa trè byen, timoun. Bagay sa, se bagay m ta annik chita epi n ap fè l pou kò nou. M te esplike nou sa. Mwen di konsa, this, ni this, ni that, ni these, ni those, sa yo se demonstrative yo ye. Ebyen, nou ka itilize this la, sa l ye. This la, li se singulier, these la. Sa ki ekri avèk THESE, ebyen, se pliryèl this la ke li ye. Ebyen, yo mete yo devan non e yo mete yo devan vèb. M di nou konsa li gen de sans. Talè m t ap esplike l ba nou. Lè ke nou wè this la, apre this la, se yon vèb ki vini, li se demonstrative pronouns. Men lè ke se yon non ki vini, li se yon demonstrative adjectives. E n ap gade devan, nan dezyèm nan. Pa di m dja non, kite m esplike nou. N ap gade m devan dezyèm nan. Nou, dezyèm egzèsis lan, nou wè house la. House se yon non. M pa mande pèsonn pou di m, pou diferansye pou mwen èske se yon demonstrative adjective oubyen èske se yon demonstrative pronouns. Only m bezwen ke nou di m konsa, kisa n ap mete? Èske se this n ap mete? Èske se these n ap mete? Nou konnen pliryèl this la se these. E m gade la m wè house y ap pale m de li a la, li pa pran S. Si l pa pran S, enben li pa o pliryèl. M pa ka mete these devan, m ap mete this. Fò nou eseye konprann, fò nou met bon sans nou la pou nou konprann, wi. Epi m di nou sa, m pa ka pwomèt nou chak jou m ap fè yon klas an kreyòl pandan m ap ansenye nou anglè. M ap ansenye nou anglè, m pa ka fè yon klas an kreyòl chak jou. Li pa bon. Okay, teacher. Let's go. The third sentence. He is a chip of the old block as his habits are very much like space of his father. These or those. He is a chip of an old block as his habit, okay, are very much like, epi yo mete espas, of his father. Èske se these, èske se those? These. Poukisa w di these? Paske li pa o pliryèl. Tou de sa yo se pliryèl yo ye. Bon. Non, non, non. Paske Li pre l. Enhen, ann ale non. He is a chief of an art. An art. Men sa mwen bezwen konnen la. Ki mo ki an kesyon? Ki sa k an kesyon? Ki sa k an kesyon la? Se, sa k an kesyon la, se habit. His habit. Y ap pale de his habit. Abitid li yo. Ok, y ap pale de abitid li yo. Ebyen, yo di konsa, sa yo di very much like, ti pwen, ti pwen, of his father. Sa vle di abitid misye genyen yo, se prèske menm bagay avèk papa l. Èske se these oubyen èske se those? These. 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 Ok. Fò nou pran san nou pou nou konnen kisa n ap mete. These, correct. Nou pral nan katriyèm nan. Kiyès ki vle fè katriyèm nan pou kò l? Kiyès ki vle fè katriyèm nan pou kò l? Number 4, was the last step of the project. Those or that? Pa byen wè l, non? Number 4. Number 4. Yo di was the last step, well, last step of the project. Èske se those oubyen that? Y ap pale de kisa la? I'm not sure. E pa bliye, yo ba nou yon, n ap gade vèb la la. Vèb sa ki se was, e pa pase vèb to be? C'était la dernière oubyen? Wè li Gilange, ou pa bezwen al dèyè tradui l, sèlman met lojik pou ka fè fraz la. Yo di w was, yo di w was, was, èske was la se, kisa l ye la? E pa pase vèb to be? Wi. Ok, I was, you were, you are, was, guys. Sa m ap mete? That was the last step. E n ap gade last step, y ap pale de etap. Last step, dènye etap of the project. Sa a se te dènye etap nan pwojè a. Last step, se yon sèl li ye. Li t ap this, those, oubyen. Non, menm si l te first. Menm si l te first, paske premye etap se 1. Lè w di premye etap se 1. Si yo di konsa, se de etap sa yo, li t ap those. Paske, ebyen, se yo pale de de etap. Ok, n ap kontinye. M vle nou konprann. M vle nou konprann. Ok. Ann ale, number 5. He is not one of espas who stands by the fence. Èske se that oubyen those n ap mete la? He is not one of. Timoun, lè yo itilize one apre w ap mete yon demonstrative, wè li, yo se youn pami. Youn pami. Who stands by the fence. Sa n ap di la, èske se that oubyen those? Youn pami yo di la. Li se youn pami. Sa m ap, de kisa y ap pale la? That sa ye, wi, teacher. Enben, èske se that oubyen, èske se that oubyen those? Poukisa w di those? Paske pami yo, li pa ti yonn. Pami yo, trèman, se pami yo. Li pa pami li non, pami yo. He is not one of those. Pami yo, m di. Wi, pou m esplike. He is not one of those who stands by the fence. Ok? Li se youn pami yo ki pa t chita pami zanmi n yo. Ok, pami zanmi n yo. Ann ale. Nimewo 6. Nimewo 6 la di espas. Who come late will not be allowed to take the test. Who come late will not be able to take the test. Èske se these oubyen those? Who come late? Sa, wè li, n ap gade pou nou wè la, yo gentan di w li pliryèl. Yo gentan di w li pliryèl paske yo mete these, yo mete those. Moun sa yo ki vin an reta a, moun sa yo ki vin an reta a, p ap gen pèmisyon pou pran tès la, egzamen an. Ann ale non. Those. Moun who come late will not be able to take the test. These or those? Those. Ou di those. Poukisa w di those? Those. Poukisa w di those? Paske yo p ap gen tan, sa vle di yo lwen. Ah, ou wè yo lwen. Kòman ou fè wè yo lwen? Kisa k pwouve yo di, ki di yo lwen? Bon, yo an reta. Yo, paske, wè li. Ok, moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo p ap gen posiblite, p ap pèmèt pou pran tès la paske yo an reta. Ok, correct. Ou put those, correct. Those who come late will not be allowed to take the test. Moun sa yo ki vin an reta la, ki te vin an reta la, yo pa pèmèt pou pran tès la. Ann al nan nimewo 7 la. Yo di, w ap mete these ankò that, these ankò this. Èske is going on for a long time? Sa se yon bagay, gade, gade, gade. Si w entèlijan, w ap fè sa. Si w entèlijan. This is. This is. This is. This is going on for a long time. Paske sa k pwouve w pou mete this. Se is la, wi, ki fè m sa. Is la, wi. Is la, li m pa ka mete these. Si m mete these, la fòk te gen are. Nan plas is la fòk te gen are. Si, piske pa gen are, se is ki la a, enben m di this. Èske nou prè? N ap kontinye, n ap kontinye. N ap desann nan 8 la. Wè li non. Oh. Lè a rive. Ok, yo pral mete nou deyò paske nou te rantre ta. Y ap konte pou nou 10 minit. Talè, ann rete. Lè yo mete nou deyò, n a rantre ankò. Nimewo 8 la, yo di konsa, two points will be discussed in this meeting. Wè li, two points. Kisa n ap mete, n ap chwazi la? Yo di two points. Two points will be discussed in the meeting. Hein? This. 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 Non, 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 non. These, yeah. Yo di two points. De pwen sa yo. These two points will be discussed in the meeting. De pwen sa yo pral diskite nan reyinyon an. These two points will be discussed in the meeting. Nou prale nan 9 la. The more we do a thing, the more we tend to like doing it. Espas, it's called the force of habit. Èske sa m ap chwazi la? Sa m ap chwazi? Yo di These. These. Li di konsa, it's called. These. Yo di konsa, it's called. This, this. Ay, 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 timoun. These, Yo rele sa se la force de l'habitude. Ok? Li pa ka these, se this l ap ye. Yo di w espas, apre espas la, nou pa wè vèb la. Nou wè is li ye, li pa are. Nou pa ka mete these, n ap mete this. Number 10, what is that? Espas. This is a chair. This is a? What is that? This is not pwononse that is. Chair. This. Pa bliye, This is. Yo di, This is. What is Ah, that. that? What is that? That is a chair. Sa sa ye? Chair. Sa se yon chèz. Yo poze w kesyon, yo di, what is that? Sa sa ye? Yo poze w kesyon that, ou sipoze reponn an that. That is a chair. M tande de moun sèlman, Marc Grégoire epi Guy Lange. Lòt moun yo fè silans. M te kòmanse tande Emanis, li mawon. Pa gen pwoblèm. N ap kontinye. Number 11. We have passed, espas, is really good news. Wè li? Èske se that oubyen se those? E Guy Lange ou di that. Poukisa ou di that? Fò w konn pou ki rezon ou di that la. Fò w konn pou ki rezon ou mete l. Pou ki rezon ou di that, Guy Lange? Why did you say that? Ok, Guy Lange, swiv byen. Men espas la. Apre espas la, sa k vini? Ou di nan espas la, w ap mete that. Apre that la ou fin mete a, kisa k vini? Kisa ki vini? Yon vèb, that is. Enben, yo di w is, se pa vre? Ok, poukisa, ok, that is. Pa bliye, ou gen pou chwazi that, ou gen pou chwazi those. Poukisa w di that? M bezwen konnen poukisa w di that. Sa w di a bon, wi. Paske, Li bon. Li bon, men di m rezon, m bezwen rezon pou di m rezon an. Paske yo di m is, Guy Lange, m di sa mil fwa la, wi. Paske yo di is. Bon, m di l deja tou. Non, ou pa ban m rezon, Guy Lange. Ou pa ban m rezon. Ann ale, ou pa ban m rezon la. Paske yo di is, paske l se yon vèb. E pa paske l se yon vèb, mi amor. Paske vèb la, li sengilye. Li o sengilye, li pa o pliryèl. E rezon sa. Li mèt te nenpòt vèb, li mèt sa l te ye a. Men paske vèb la li o sengilye. Enben, si m te gen are la, m pa t ap ka met that si m te gen are. M t ap met those pou m te mete si m te gen are la. Fò nou met sans nou, met sans nou la. Ok, 12. There are two colors of shirts. I think you should buy that or these. This one. This one. Hein? This one? This one. That one. This one. This one. This one. This one. Pa bliye, timoun. Yo di one, yo di one. Yo di konsa gen de koulè, gen de koulè chemiz la. Mwen panse ou ta sipoze achte sa a. Li pa ka these. Epi yo di one, this one. Se this one. There are two colors of shirts. I think you should buy this one. Mwen panse ou ta sipoze achte sa a. Si m di this one, this one m ap di a, se yon, m ap moutre, se grenn sa a, sa a, sa a. Ou sipoze achte grenn sa a, sa a, ou ta sipoze achte sa a. Se pa tou de, se yon sèl. Joldina, are you here? Yes. Ok. Fè nimewo 13 la, Joldina. Yo di espas. Are my two friends, Bob and Wilson. Èske se that? Èske se these? Yo di espas, nan espas la w ap mete that oubyen w ap mete these. Yo di are. Yo di are my two friends. Professor. Correct. Teacher. Correct. Correct, Dina. These. These are my two friends. De moun sa yo se zanmi m yo ye. Ann ale, number 14. Emaniz, number 14. Espas, yo di are the safety guidelines to follow. This or these? These. Poukisa w di these? Dina, piko di l non? Are. Pou are la. Correct. Ok, correct, correct, correct. Oh, m panse se avèk Jol, se Lusmali ki t ap pale. Eskize m, se Emaniz ki pale. Correct, Emaniz. Se paske are la, li o pliryèl, m pa ka di this. M ap di, these are the safety guidelines to follow. Ok, Marc Grégoire. Men se moun tande w ap rele la, wi. Number 15. I don't like, e ou mete, who are lazy. I don't like who are lazy. Well, how can I say, no. What does that mean? Lazy. Lazy, paresseux. In French. Paresseux, wi. How can I say news? News. Kòman? How can I... What does that mean, news? News is nouvèl. Ah, okay. Noticias. Thanks. You're welcome. Okay, I don't like these or those who are lazy. I don't. Mwen li, wè fraz la, mwen pa renmen sa yo ki parese a. Mwen pa renmen sa yo ki parese a. Ki sa li ye la? Wè li m bon bèl pou l la. Mwen pa renmen sa yo ki parese a. Mwen te gentan defini. Ann ale non. I don't like these or those who are lazy. Those. Poukisa w di those? Those. Paske those. Wi, paske ou di m, paske, epi ou di m those. Wi, poukisa w di those? Paske mwen itilize those. Paske li se pliryèl. Wi, paske se Li pa renmen sa yo ki parese a, men. Non, toulède sa yo pliryèl, se pa rezon sa. Tou de pliryèl. M bezwen konnen pou ki rezon w di those sèlman. Paske ni those ni these yo pliryèl. Gen youn yo itilize se lè bagay la prè, gen youn yo itilize se lè bagay la lwen. Se pa moun nan prè, men l ap pale ak yon moun, l ap di li pa renmen sa yo ki parese a. Correct, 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 Guilange. L ap pale avèk yon moun, epi li di li pa renmen sa yo ki parese a. Enben, li pa ka itilize these, l ap di those. Those. Paske moun l ap pale avèk li a, li pi prè l ke de moun l ap pale yo. I don't like those who are lazy. Those who are Mwen pa apresye sa yo ki parese a. Correct. Let's go to the, sa wè li sa, sa pi fasil toujou. N ap itilize this or these. Nou rete yon minit, kèlke minit pou nou, an fin fè sa pou nou ka tonbe nan lòt leson rapid pou m esplike nou anpil lòt bagay ki trè enpòtan. Yo di konsa, w ap ranpli sa pa this or ankò these. Yo di, yo mete imaj la devan w, epi w ap di kisa l ye. Joldina, ann ale, sa w ap di la? This or these is a frog? These. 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 This. Yes. Correct. This is a frog. Emanis, what does that mean, frog? No te escucho. What does that mean, frog? Frog. Nou pa, ou pa wè imaj la? I don't know. Krapo, krapo. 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 Ekri l nan kaye non. Krapo. Frog is krapo. Frog. Number two. Men koze. Number two. Ann ale, Mister Benito. These are. Ou tande koze, mesye? Ou tande koze?